Dat m leve m chita la, fi a kouche li pa janm leve. M leve la se televizyon m chita m ap gade la. Lè leve m benyen m met rad sou mwen. M distrè m pa m poze. Ok. M kontan sa wi. Lè w leve la, kisa w gentan fè la anba la? Bon, m pa fè anyen non, m jis manje epi Bon, m santi m kontan, madanm mwen leve bèl maten an. Wi. M kontan sa. Mèsi. Ou bwè ji deja? Non, se sa ou menm. Bon, m leve la, m jis chita m gade ti televizyon m aprann. Ou al travay jodi a? Bon, m poko konnen cheri, ou konnen pou m al travay se rele pou yo rele. E m poko janm konnen si m pa prale. Konsa tou m ka di w m prale epi m pa ale. M ka di w m pa prale tou. Sa m di w. Kòman? M nan fèt se m vin fè sa pou m di w avè m. Ben ok, pa gen pwoblèm. Dakò wi. Ya wi, sa w panse de fim sa? Ah, li vrèman bèl, vrèman enteresan. Se vre? Anfèt cheri, m swaf. Ou di dlo ou ji dlo? Wè, dlo. Ok. M ap vini wi. Ok cheri. Wi cheri, kòman w ye? Ok, ok, mari m ap travay wi, m ap di w ok. Pase lakay mwen. Wi. Wi, cheri. Cheri. E di m non, sa w fè pou jounen an? Bon, ou konnen, pandan w kouche anndan, m jis leve, m jere tèt mwen, m fè ti manje, aprè sa m vin chita la, ou konnen. Ok. Si w ap dòmi, si m wè nou deyò, si w ap dòmi, m sipoze fè. Wi, fòk ou jere kay la. Jere kay la, epi se menm jan tou si w te leve avan, jere kay la, ou konnen. Se youn, youn. Youn ede lòt. Youn ede lòt. Ok. Aprè sa, kisa w panse pou pandan jounen an? Ben, mwen pral retounen kouche, se paske mwen ta dò ki fè ke mwen leve. Ok, mwen pral retounen kouche. Ok, pa gen pwoblèm non. Lè m nan fènwa, mwen gen yon. Gen lafimen. Ou konnen yon ti fanm nan ki anlè a menm. Kiyès? Ti fanm nan monchè ki rete avèk chèf la anlè a lè pandan l te nan sekirite a man. Ti fanm wouj la? Non mwen, ti fanm nwa monchè, Ah, ti nwa. Sa ki rete avèk sekirite, ki konn ap travay sekirite a. Ah, ok. Sa k fè sa manzè? Bon, konnen yo ne patnè mwen ye fòm alèz avèw. Oh, ok, se moun nan ki renmen ke. Konnen manzè. Manzè men konnen Ou bè misye. Ou a mwen. Men poutèt sa m mete w sou men, ou nenpòt bagay men pou ka jere sistèm nan men. Pa pè men, nou konnen m toujou la. Bon, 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 m gen kèk tan la, m pa wè moun ke m pa janm konnen. Ou pa wè l? Non men. Avèk misye ou pa vin wè l? Non, bon, pandan w ap pale de nou an, men mèt kite mesaj pou mwen men. Bon, m tande sa l di a mwen. Oh. Ou wè papa ou fè m. Mwen te tou lage men nou ale. An sope a mwen ou ale mwen met gason e fè. Ou jan w di a la. Di m ale papa m pè. An pale bagay serye men ki plan ou fè pou ale? Monchè, mwen se yon bagay ki senp. E si w ta wè misye la? Non, eke mwen manman men oparavan nou te gentan planifye. Ou konprann, nou gen planifikasyon, nou gen pou n vin nan kay manzè a kòmsi m gon akèy bagay m pral mande, m pa gen kote pou m dòmi, bagay sa yo m pral pale, men nan moman Men sa k pase, jan w di w prale a la, ou pral dòmi oubyen ou prale pou Monchè, m poko konn sa k ka fèt. Dòmi non, mwen dòmi pa ladan l. Non monchè, dòmi inè, dezè, twazè di maten. Sa ap jwenn anndan kay la, mwen pa fè sa. Dòmi pa ladan l. Ebyen, sa m ta fè. Men inè di maten, dezè di maten, fè li dòmi de tout fason. Monchè, ban m ale anvan pita. Yo, n ap pale. Yo, avèk ou yo. Ou pa pè. W ap tou poze la menm. Lè m nan fènwa, Men gen yon. Se ti pa vin al travay non. Pull up la, e papa. Non, men defwa. Mon cheri, m pa defwa, moun de. Kòm. Monchè, m ap fè yon ti eskize m wi, si m deranje w. E sa w konnen, pase m t ap pase la menm epi m wè yon barbecue jwe la, m bezwen yon ti lajan kèlkonk men m pa konnen si sa ap bon bay paske lè sa menm m pa gen kote m ale ta li m rete la. Cheri. Se kiyès sa? Bon, ba, ba, gen yon bagay ki mal, m pa konprann, m pa dakò. Pa mete chita, m santi pa sa, je sais. Pa gen pwoblèm. Chita, chita. Wi, chita la, mouche. Bebe, wi, paske se mesye sa ki ap mande m dòmi, ou konnen, m pa pou kont mwen, e mesye se yon moun m pa rekonèt, li pa li menm byen li fè konsa. Bon, men sa m ta di nou. Bon, se te yon bèl distans. Si n ap remake, n ap wè pye m yon ti jan blanch, paske m t ap mache, m ap mache anpil la yon ti tan. Epi li te gentan fè nwa, epi m pa gen ase kòb nan men pou m ta peye machin. E kote m prale a, m pral yon bèl distans. Sa vle di ke m pa konnen kòm nan lè sa pou m te pase, paske m wè baryè yo ouvè, donk m jis mande, sa vle di w konnen pito mande olye ou fè yon bagay ki pou yo vin repwoche w, m jis mande si nou ka ban m yon ti dòmi. Mwen, m pa gen pwoblèm, nou mèt ban m sou galri a, nenpòt kote nou ban mwen an, m ap alèz. Bon, vini fò m di m pa kapab. Se mwen avè w nou de k ap viv, m pa gen de chanm kay, mwen sèl chanm kay avèk salon. M pa ka ba l dòmi nan chanm nan, e m pa ka ba l dòmi nan salon. Kidonk, pou mwen menm, m pa t gen ide pou m te ka pou m ba l dòmi. M konnen se madanm mwen ye, m ka mande w yon konsèy. Se menm jan tou, nou gen ti fanmi, ou pa konprann sa m di la? Sa w panse de sa ou? Men, m twouve li nòmal, byen ke mwen pa konnen li tan pou prale lwen, paske nou sitiyasyon an, nou kapab. Bon, e, tande cheri. M rete silans, sa vle di m kite. Non, m pa konnen si nou nan pèdi, an pèdi. Wi. Ou, silvouplè, m pa manke de ou. Mwen, Kiyès ou ye? Sa m gentan di la, sa m ka di la, m gentan di li sèlman. Sèlman, se yon jès m genyen, si w ka ede m bòs la. Ou konnen kòman nou ap viv nan peyi, ou konn peyi a kòman li ye deja, nou se Ayisyen. Ou konn sa vle di Ayisyen. Ou pa konprann sa m vle di la? Kidonk, se sa fè m te pale de li. Non, se yon sèl nwit cheri, se sa p ap deranje. Kòm ou gentan aksepte, mwen m pa t aksepte, men kòm ou gentan aksepte, m pa gen pwoblèm. E m p ap ba l dòmi la. M ap ba l dòmi anba a, paske gen yon chanm anba a la kote chen konn dòmi an. Si li aksepte, se la m ap ba l dòmi. Paske la, m p ap ka ba l dòmi la. Oubyen se sitiyasyon lavi, m pa gen pwoblèm. Mwen dòmi, li pa vle kòm depi se grann bonè m ap leve m ale, m pa gen pwoblèm. Men ok, fè m ale ke e pou m ale tou anba. M ap montre w kote an pou w al dòmi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Monchè men, e se la m te di w la, m pap ka ba w dòmi anlè a, wè, li gentan esplike w kòman sa ye. Se la m te di w. Oh frè, sa m gen menm la, e lè w di m chen ap dòmi an, la trè fre. Monchè fè m mèsi frè m, e ou konn sa w fè m byen. Ou ka pran dra atè a la. Ou pa bezwen fatige, ou konn sa. Ban m fè yon chita la. Mwen te menm fè yon ti dòmi. Yo, apre sa, ou gentan konnen, bon, se sa m ka fè pou mwen. Frè m, pa gen pwoblèm. Mèsi. Gen lè m nan fè nwa, men gen yon. Ah. Pa vini konsa. Pa vini. Men, m fin montre misye kote pou m dòmi an, bon. Pandan m ap vini la, yo tou rele m pou m al travay byen. Ah, w ap travay? Mwen pase yo tou rele m pou m al travay paske m ap tou ale. Bon, m pral tou antre pou m al pran valiz mwen. Ok. Pou m ka al travay, ou konprann. Bon, pran swen zafè m. Bon, manje, mwen fè koze pou fè la, dakò? Dakò cheri. Pa twò pale, m ka tou ale. Ok, ale. Dòmi cheri, cheri. Ok. Dakò. Byen dòmi. Ok. E, m pral travay la. Kèk medam, mesye. Kòman misye ale? Li la, misye panse m gen lese Li lè manzè konnen m son egare. Pandan mwen monte patnè an la, l ap fè sin. Daprè li menm li konnen m pral travay avè l. Egare m ye? En en. Aswè a fò m wè sa k ap fèt la. Yon moun sèlman m renmen, li konsa tou m tou vle kite l yon fwa. Fò mwen konnen kisa m pral fè l aswè a. Wi Bondye, sèl sa m konnen. M konnen m al travay, e poutan m pral travay wi. Yo pa rele m pyès, m pran pral pandan. Se sa m ap di a, daprè li konnen m al travay. Ok. Bon, e pa pòt la tou ouvè. Sa vle di, misye soti menm pòt la mache ouvè. Misye konn sa l t ap fè a. E limyè a? Kòm misye mèt kay li. Ah, cheri, ay konsa w fè bagay la. A vle di ou pito rete ap manje olye soti vin rive m menm. Ah, ou genlè pa t anvi wè m vre la. Mari m fèk ale, m pral fè tout bagay. Kay pou mwen, mwen menm m pa konnen. Ya ouvè kò w pou nou di ale. Cheri, sa k gen, sa k gen? Manje avèk mwen. Oh, kòman m pa manje avè w la, cheri? Ou pa fè pa mwen, sa fè lontan m pa wè w. Men misye pran nan kou an, cheri. Ebyen, ou konnen nou menm nou pa konn fè fwe atè non, men fòk li pase enben jan. Yes. Ti bagay ou sot mache. Pa bon. Kote sa cheri, di non, sa w fè menm? Nou la. M te tèlman sonje w, te tèlman manke m. M pa kwè, m pa kwè. Bon, m riske vi m mwen vin la. M ka mouri la jodi a. Nou pa tounen lakay mwen la ankò. Pa di sa cheri. Pi egare pa menm mwen sa tou non. Ak yon vye gwo vant, yon vye nèg. Mwen pa konn sa mwen avè l. Cheri, ou konnen, m ap chèche kèk bagay. De tout fason cheri, fò w fè yon jan nan m pa kite w ba men gwo vye vant sa non, gwo vant. Men cheri, gwo vant sa, li lè li tan pou kite tenten sa. Mwen pou mwen, se son malpwòpte li ye. E vant kochon m konn wè gwo konsa. Mwen vin ak vye nèg sa. Cheri, se pa osi fasil. Ou konn kòman sitiyasyon an deja. Non, cheri, m konn sa. Ou konnen ou renmen. Men cheri, m konn sa, m konn sa, men gwo vant sa menm, chak lè m wè misye menm kòmsi m santi m gen pwoblèm. Mwen m vin lakay la m ap pale a misye, misye ap di m konsa al dòmi kote chen konn dòmi menm bay. Cheri, pa enkyete w, m ap pran sa m ap pran nan men misye epi tou m ap lage l, se ou m vle, se ou m renmen. Men cheri, de tout fason nou gen lontan nou pa wè cheri, m panse la fò m ka fè kè nou ka pran fò m mete nou an jwa tout bagay sa yo, manman m fè tout bagay. E abolotcho a gentan al travay. Ah, misye dòmi, li gentan ap swe la, l ap bat seren. Antouka, n ap byen pase la, ban m ba w ti diri cheri. Se swa sa anpil. M gen lontan m pa pase moman sa yo. Mwen cheri, mwen m pa vin la kòmsi pou m pèdi tan, e talè ap ta, e nan lè sa la, m kwè l gentan nan lòt 1è di maten la. Tout bon, an nou te fè n bat bagay yo cheri, an tou pwofite de tan. Epi tou, abolotcho ap rantre jiska 6 è. Ap di moman pou l pwofite. Ale.